Hey, yon ti kesyon pou ou. Vrè ou fo? Èske ou ka twouve yon bon moun online, yon bon patnè, yon bon moun pou fè vi w, yon bon ti mennaj online? Repons lan se vrè. Mezanmi, avèk evolisyon teknoloji, li pi fasil kounye a pou w ka rankontre avèk yon moun online. Rankontre yon moun online, se tankou w ap mache, ou al nan yon restoran, ou nan yon pak, nan yon pwogram. Se menm jan. Gen yon app ki rele OneMeetup. OneMeetup se yon aplikasyon ki gratis, kote ke depi w gen yon smartphone, ou ka enstale aplikasyon an. Lè w fin enstale li, ou enskri, ou mete yon bèl foto, epi ou mete ki jan de moun ke w ap chèche. Pa egzanp, m ka di m ap chache yon fi antre 20 a 30 an k ap viv Etazini, nan Florid. Epi sit la pral ban m tout lis medam ki disponib nan zòn sa ki selibatè. That's it! Kounye a ou menm, ou triye, ou chwazi sa w vle pale avè l la. Epi si w bon, ou bon! Enben se konsa wi, li vrèman fasil. Si w selibatè, kèlkeswa kote ou ye a, nan kenpòt peyi, se enstale OneMeetup.com se pi gwo aplikasyon pwofesyonèl ayisyen ameriken pou tout moun nèt, kèlkeswa kote ou ye nan mond lan, pou w ka twouve moun pa w la, pou w ka jwenn yon bon zanmi, yon bon patnè. Enstale l kounye a, al fè eksperyans pa w, epi n a di w baw baw!